Lizay tout konpatriyòt nan tout rakwen mond lan. Nan ti kozman sa a, m ap touche yon aspè ki plis sosyolojik ke medikal nan sa ki gen a wè ak pandemi kowonaviris lan. M pa pral pale de kisa ki kowonaviris, siy ak sentom li manifeste, mezi prevantif yo, se yon latriye enfòmasyon ki disponib e aksesib sou sifizamman platfòm. Antre gimè, mwen konsyan n ap viv nan yon mond kote nou sèlman konnen sa yo vle nou konnen. Yo oryante kwayans nou nan sa yo vle nou kwè. Nou p ap rete sou sa. M ap touche yon pwen espesifik ki se apreyansyon anpil moun, pou m pa di Ayisyen sèlman, konn genyen de epidemi an jeneral. Avan m al pi lwen, m ap di w, kèlkeswa pèsepsyon w sou kowonaviris, gen yon bagay ki evidan. Menas yo reyèl e fò. Kòm gen yon kalamite nan tout sektè nan peyi a, nou gen enterè fè presyon sou reskonsab yo pou dispoze mwayen pou pwoteje nou yon mannyè pou èd y ap resevwa pasipala nan dosye a pa gagote menm jan ak anpil lòt lajan èd ki gaspiye san ankenn regleman. Nan majorite ka, sitwayen yo souvan imilye, estigmatize e menm fè atak sasinay sou moun ki trape yon epidemi osnon yon enfeksyon ki grav. Diskriminasyon yo konn menm ale nan fanmi moun lan. Se yon move konpòtman ki agrave sitirasyon viktim lan. Pou plis pratik, m ap raple n kèk konpòtman ak diskou diskriminatwa ki pa bon nou konn genyen fas ak maladi. Nou te di fyèv chikoungounya se maladi chen. Enplisitman, nou tou trete moun ki genyen l yo kòm chen. N ap pran yon lòt egzanp pou nou avanse. Sou yon baz rasis kont ras nwa espesyalman kont Ayisyen, Loksidan te bay maladi nou konnen sou non sida jodi a premye deskripsyon l 4 H, e yo te defini chak H yo konsa, Ayisyen, omoseksyèl, emofil, ewoyinomàn. Yo t ap voye monte nan tout mond lan se yon viris ayisyen. Hum! Podyab, nou pa menm gen yon laboratwa pou nou fè yon bon egzamen medikal, ale wè pou n ta fabrike viris. Inosamman, Ayisyen pote chatiman sa a depi 1981. Jiskaske kèk lane apre, Doktè Robert Gallo, yon chèchè biyomedikal meriken, te deklare se li menm menm ki kreye viris sida pou l te kapab ekstèmine ras nwa ak omoseksyèl. Sou sit wèb onsaitcequ'onveutquonsache.com. Nou kritike epi pè moun ki gen sida e fanmi yo pa epanye nan ka sa. Kidonk, nou pa blije pantan lè malgre yon moun manifeste prèske tout sentom kovid 19 la, li refize admèt li kontamine. Menm si gen anpil politik nan kesyon an. Lè nou gen konpòtman inapwopriye sa yo, li vin kreye yon danje non sèlman pou viktim lan, men pou tout antouraj li tou. Sa konn pouse malad la kache maladi a, sa ki ouvè pòt pou l pwopaje l plis. Diskriminasyon an pote gwo afektasyon sikolojik sou malad la ki ka menm voye l nan peyi san chapo. Pafwa, se pa maladi a ki touye sijè a, men pito move tretman sosyal yo. Sa ki pi tris la, stigma yo egziste menm anndan lopital ki se espas pou asire byennèt fizyolojik ak sikolojik pasyan an. Nou dwe toujou sonje, maladi pa tonbe sou pye bwa. Se pa nan imilye ni touye yon vwazen, yon pwòch, w ap ka pwoteje tèt ou kont yon epidemi. Okontrè, lè w fè sa, se tèt ou w met an danje plis. Yon moun ki malad bezwen laswenyay sou tout fòm nan plas tout bagay. Li bezwen sipò antouraj li pou l chape. Si nou sispèk yon moun trape kowonaviris, kontakte moun ki abilite pou fè prizanchaj pou li. M konseye nou pa neglije pran te fèy nou, ti remèd natirèl nou yo. Gen anpil rezon ki fè n pa ka konte sou Leta sa a, sitou nan kesyon kovid 19 la. Lopital pa ekipe, pèsonèl sante ap travay nan move kondisyon, pa gen kabann, malad tout kalte nan menm sal, elatriye. Pou fini, m ap di nou, Kowonaviris dwe ogmante raj pou n goumen pou rezoud pwoblèm sante, pwoblèm kouran grangou ki koz nou pa ka fè 2 jou ret lakay nou, ensekirite, pwoblèm edikasyon, pwoblèm wout, elatriye nan tout peyi a pou tout moun. Nouvo Lib, Ayiboyo! Se te yon mesaj Tanbou Pale.